Ti Alen, Nego, Nego. Se ou te kanpe, ti vòlò. Yo, mwen pa konn sa, pa konn anyen. Oh men yo, mwen se pi bon nèg nan bouk la, e men. Li trayi li ale, pa gen pwoblèm. Ok, sa pa fè zanmi konfyans. Chè yo menm. Depi alò, sou nèg ki mwen bwè kleren menm. M pa bwè jodi a, li menm, m pa bwè jodi a. Alò, mwen gen yon ti bagay lakay la, alò mwen pa rekonèt ou pa rekonèt mwen. Ou di m piske nou la, men se yon misyon m bezwen fè. Se pa menm sa, tande. Non men, se yon ti frè m mwen gen nan baz. M ap toujou pot bon konsèy pou li. Li pa antre nan baz, men li te gen yon lòt. Pa ka pou tèt li gwo. Li wè misye w ap. Sèl ki diferan nan koup la, m te wè l w ap konnen. Misye gwo. L ap ba piti a konsèy, konsèy, piti a menm antre nan baz. Prèske misye al chache piti a nan baz. Misye kote a kòmanse sa, se li menm ki te pase l. Kounye a la mwen menm, Ou pa sonje misye? Sa m pa ka gade l. M vle kenbe manch misye. Wè m te konn ap ba ti piti a konsèy. Piti a genlè sa l te konn ap fè yo, li gen rezon. Paske m pa gade konsa pou yon moun fè yon bagay, li Bondye ap gade konsa. Sa misye fè m nan men, sa misye fè m nan men, mwen vle met ou avè m men. Pou ede m konba a misye. Alèz mesye. Anben yo n ale m bay bò bay la. Mon frè, kòman sa ye? Ah nèg la nèg poze. Ou kanpe nou, m bezwen nou. Monchè lè a la bèt la. Hey, hey, kakawo! E pa misye ki menm sa m. Ah, e sa w fè? Premye kou m manje sa menm kay papa. Wi. Kote m gwo, ap vin plen. Yo. Aprè sa, m ap fin dakò, papa. Ou pa vwe non, nèg. Oh, nou chalè ye, men. Aben, ou chalè m ye, men. Yo, machi, m sipoze di. Kam sa m ye, men. Goute m sa ye, non. Yo wè m chita la m ap panse sou ak kay la m ap panse men. Yo m achte 2 grenn blòk la men m poko ka jwenn bòs menm epi m manke kòb toujou. Yo m gen 25 kòb siman lakay la men m mèt pase pran yo menm. Ale ala ke chofè a. E fwenk kakawo. Misye la pran bal. Misye la pran bal. Wè, gade wè. Bay, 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 bay. Pran pò. Bay. Bay, yo, mwen, mwen, menm jan avè nou. Mwen, se kèk nèg nan bouk la, te gon nèg ki t ap travay avè m, misye vin trayi m, men. Li trayi m, li ap chache touye m, men epi se kèk nèg mete nan baz di. Yo, yo, pa di pèsonn, pa di pèsonn kèk nèg. Oh, enben nou gentan twa, nou twa. N ap fin ann ale monchè, ann ale. Ebyen pa gen pwoblèm nan si nou ankò men pou sa m regle gade men yow wè ti nèg ki nan baz avèw la ti nèg ki nan baz avèm ti vòlò a tire dèyè misye genlè l pa pran. Pou m diw m nan li pa misye. Non men wè si w fache men wa moute sou mwen paske wè misye fòm kase koul kanmenm. M pi bezwen misye ke ou. Ebyen ok, wap wè sa map fè misye tout kote. M di w sa nèg yo poze w men. Li pral nan baz. Ok, sa w pran pou poze w. Koktèl pou nou achte. Elikoptè. Èske ou pa se yon pi rich nan bouk la? Ah, pa gen tankou m non men. Yo anpil blòk la men nan pa pran anba pou manmi m. Li pran kòb la? Donk manmi m wi. Epi ke se. Kèt! Gad yon fanm bari nan men yon nèg mesye! Mwen. Wi, m ap fann tèt li. M fin tonbe wi, m ap fann tèt a vakabon an. Manmi, ki bay achte Epi mwen bezwen ti kòb mwen. M pa di w konsa m ap ba w kòb? Mande alèz. Se pa fè w travay menm. M konn sa. Mwen konn kò menm. Ou mèt fè gaz li menm. N ale menm. Kanpe la bòdè. Wè jodi a depi w moute zam nan anlè la m ap fann tèt ou. M tande se nou menm k ap bay pwoblèm nan bouk la. Pa avanse wi. Pa avanse nou bòy. Bal pa w. An! Nou tout bagay nan bouk la, nou malfektè? M wè sanble ak kenn bòdè paske mwen se konsa m ye tou. M renmen lè konsa. Genlè w pa moun nan bouk la non paske moun bouk la pa t ka gen fòm pre sa yo deyò yo non. Ebyen se kounya. M vin nan bouk la la pou m vin bay pwoblèm. M la gitan wè. M ale. Nou tou nan baz. Dekouraje men. Yon kay manmi ap fè l poko janm ka koupe l. Èn m ap tann ti Felike ap vin pran siman l pati. Ou kwè nèg sa ap vin avè w Yo leve men, leve mesye. Yo m pa pral travay non men. Sourit sa ou vin leve m la. Yo, yo. Sourit, gad sourit. Ankò yo, m vin la pou travay. Se misyon m vin la pou fè. Yon moun ke m pa la pou. Yo, avanse piti. Men monchè, ou li ou pot kijan pou fè moun. Wap maten moun ap travay san manje. Se nou moute pa desann nou moute. Men palan de sa freo, e lè ou wè ba nèg yo manje. Misye pa janm ban nou manje. Misye pa janm manje menm non men. Che! Sa nou rate nèg mesye. Nèg sa yo m ap chache nan bouk la bòdè. Yo men, antouka men, pou dat m ap chache nan bouk la pou nan met pwoblèm wi. Ah monchè, m te chache kèk nèg. Kot nèg la? E misye. M ba l piti. Ou pa k ap di nèg la piti. Piti papi. Kote m rete a menm, ou konnen kote m sot lavil la. Ou pa wè zam gen, nou li nou pou ka gon bagay ki pi gwo pase nou ki ka jete m. Misye, m tande, sa m vin ak zam sa pou li, pou bouk la menm, m tande nèg nan bouk la pa konn gen gwo zam sa yo. Ala gwo materyo m ta vin ak li. Sa yon pa bèl chay li ye. Depi w lanse li menm ou dwe konn li a la menm. Ok, ni sa tou, ou mèt tèl mwen ap tire w. E, ki bò wè? Yo aye pa fò pou mwen, yo Yo m pa travay ak nèg pou mal pase non, ban nou nèg. Misye genlè pi mal ke ou wi. Mesye m vin la, pou si m ap konn al konn pou mwen. Ou gen nèg sa yo? Mesye a mesye. Pou ki nèg ou panse m ta vin avè w nan bouk la? Nan bouk la? Wi. An mwen menm. Mesye, men, ban mwen. Se nèg la kon moun k ap bwè gwòg tou wi. Se vre? Yo, wè! Men pou ki nèg m vin avè l? Se Felike gwo fòte m nan. Ah! Ah, ti maza sa pa ka renmen. Ki te negosye a misye? Misye? Mwen misye, nou kòmanse vin alèz wi. M wè misye ap vin mande m padon. Padon? Sa l ko wè? Kòmandan. Men ti kòmandan. Ti Felike, men pral nan kisa. E, wè mwen, misye gen pou n al fè yon bout machin nou gen pou n al pran. Nou pran ide a sa ladwann. Men, an palan de sa, sa w panse si m mete w avèk ti Felike sa nan wout, epi m fè nou ap tann misye, kon nou rive nou desann epi nou pran machin nan nan. Ou gen 50 000 ewo nan men w pou yon misyon. Mesye, nou tande? Tiye misye. Mesye, an 1200 n al bake siman. 35 n ap pran. Felike, ann ale. 35 n ap pran, yo, fò n pa ka al Bon, wè. Wè sa, ou mèt tèl wi ap pete mouda w. Ankò, m pale nou mesye. Avan sou. Oh, ou pa ka pale konsa, wala ou ka fè m fache. Bwodè, e pa anyen. M di nou avanse sou sèlman. M tande nou menm, nan bouk la nou tout chalè. E mwen yon nèg chalè m ye. Mwen li, m chalè, mwen li mwen le anlè pa pè chalè. Adje, gade yon non, non sa move isi. Ah, wè non sa move. Wè la dem nan, dem nan non sa move. Adje. E pa, m pa rele pa pè chalè non, m rele anlè, men m met pa pè chalè a ladan paske m pa pè chalè. Tout moun nan, kote m pa sa gen menm non. Tout moun kote m te rele a te rele m anlè. Ki w rele? Mwen pa pè chalè m rele. Anben, mwen li, m pa rele pa pè chalè. Sèlman, yo rele m anlè. Kòm w rele pa pè chalè, m pa. Ew. Li poko gen non ti. M pa ba tèt mwen non. Pa gen moun k ap touye la non bwodè. Che. Aprè 2 jou fò ban m non wi bwodè. Ankò pou m rele anlè. M te met pa pè chalè a ladan paske. Nou tout la pral pou nou la, pa pè chalè, paske nou nan menm baz. Tande bwòdè. Ah, mesye, mwen li m fè isi, m pa janm fè. Ale isi. 35. Ou manman m, wi. Ah, ok. Wi, wi. Wi. Ah, fò m eksplike mesye sa se fè pa deja, wi. Mesye la renmen. Mesye nou konnen m pa t pase, m pa rachte manje pou nou. Rachte manje. Ou grangou. 35 mwen di nou wi. 25. Freo, oh. Freo, ou ka ret ak mi yo, m bliye wi menn. Freo, ret ak nèg yo wi. Rete. Rete menn, yo, ah. Yo, ti Belike sa yo, m pa vle nèg yo. Mesye, wè m kite misye avè nou. Li gon tèt fè mal sou kont nou. Kon se fò ye a, si te lou, ou pa t ap di nou sa. Yo, isi. Kanpe la, wè la. Se malfektè m ap mache depi nan bouk la. M tande nan bouk la pou m gate malfektè k ap mache bay pwoblèm. Ou pa ka tire m pou ou menm. Fòk pa la, a freze, m bay tou yo. Mwen menm. Nou tou ap mache vòlè bèf a moun nan bouk la, wè. De m pale pou ou. Ou pa menm fè m w ap fè m ri. Pou sa m ap fout ou 10 bal yon sèl kou.